Nou toujou sou Pak Papay la la pou bèl match sa antre Influenceuse Hinche avèk Influenceuse Pòtoprens. Donk premye mitan apèn fini la, malerezman match la li pat kòmanse a tan. Nou ka wè tanperati a li kòmanse nwa, men premye mitan apèn fini, pral gen dezyèm mitan. Jiska mentnan se pa yon match ki trè enteresan, se toujou 0-0. Nou ka wè nan espas la la anpil moun fè deplasman pou vin gade aktivite sa, pou vin pran plezi yo jodi a la. Nou konnen se yon peyi ki ase stresan, men e moun yo fè le deplasman pou vin gade aktivite sa nan Pak Papay jodi a la, antre Influenceuse Hinche avèk Influenceuse Pòtoprens. Yeah. Enjenyè mete m andan. Yeah! Enjenyè cheri gade, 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 gade. Gen 600 milyon moun ki la k ap tande sa la la. Jere mikwo a mete lanmou andan. What you just do, man? Nan gade bagay la m pa pran videyo. Enjenyè cheri, enjenyè cheri, kouri la, kouri la. Influenceuse Pòtoprens yo pa ka jwe. Yo pa janm rive la non. Easy, easy. Chalè sa yo fè match la. Li te dwe jwe pi bonè monchè. Bèl aprèmidi. Bèl aprèmidi, 3 zè wi sa fè. Edo Entreprise. Top LMC se la pou nou pase achte pyès ASD e se la gen e pi bon pyès pou ASD. E inisyativ sa nou poko ka pale de li kounye a. Bèl aprèmidi konsa, nan chalè sa yo fè Yeah. Yes.